Mwen sa sa yon nan peyi ou met la. Ou nan peyi ou an vibe. Yon nan Léogane, an vibe. Sa yon bon Léogane, nan bon Léogane. Pil kan mwen la, la kan mwen avem la, wè sa mdou la, nan bien pase. Yo ba yon konsalye. E tout fanatik yo, Kenji ale nan peyi, tade? Kenji ale nan peyi. Napo yon la.